M ap salye laprès ki la ansanm avèk nou, laprès pale, laprès an liy, laprès televize. Efektivman, donk, pakè a tande kri pèp de popilasyon Pon Salomon, Lagodri, Labich, Lakwa. Depi semèn pase, gon ekip chevalier de nuit k ap kase kay, kase magazen, kase boutik. E gen 2 moun ki te pran bal Pon Salomon. Donk nou te tande kri popilasyon an e nou te fè yon entèvansyon jodi dimanch lan e ki sòlde pa larestasyon de chèf de gang koni sou le non de Kana Mawon. Donk misye stope, men l pa blese mòtèlman, men l stope. E misye avèk 7 lòt nèg, 7 lòt nèg, donk li ban non yo, donk m pap site non yo, men li ban non yo paske nou pral dèyè yo. E gen zam nan men yo, e l di nou sa deja, gen zam nan men yo, e nou pral dèyè nèg yo. Nèg sa yo, yo vèse yo nan kase kay moun, kase magazen, leswa, fè tout bagay. Donk kòm nou te di l deja, nou mobilize kòm en sèl òm. Depi ensekirite a ap monte, nou menm n ap mate l. Antanke chèf de la poursuite pénale, nou vle ke popilasyon Sid lan, popilasyon Okay la dòmi byen. Sa k fè yè swa, nou fè tout nwit lan lari. E yo menm, yo gen kote y ap evre, kote y ap kase. Jodi an la, nou fè yon entèvansyon la pou nou stope misye. E aktyèlman la, misye lopital la. Donk, l ap pran swen. Nou swete ke l retabli, paske misye gen dè enfòmasyon kle ke l ap ban nou, paske gen kote zam yo ye, fòk misye al bay li. Kòm etan done ke misye blese la, fòk misye ban tout zam ki nan men yo, paske misye rekonèt ke li gen zam nan men l, misye rekonèt ke li gen nenpòt de twa zam, e fòk nou jwenn zam yo. Donk misye koni sou le non de Kana Mawon. Efektivman, ou wè labou sou nèg yo la, donk se pa de labou, de makay nou bat dèyè misye avan ke nou te rive mete men sou misye. Donk c'est une bonne nouvelle pour la population de Pont Salomon, de La Gaudrée, de Lakwa. Mwen panse ke n ap demantle gang sa nèt. Nèt. Donk m p ap site non yo, m kwè ou konn non yo deja, donk paske n ap pouchase yo. Toutotan ke nou pa jwenn avè yo, nou p ap kite yo. Nan ki sa mesye sa yo plis espesyalize yo se? Yo brake moun, paske yo sot brake 2 moun Pon Salomon, te gen youn ki blese, gen youn ki mouri ladan l. Yo espesyalize nan kase magazen, kase boutik, kase kay moun. Donk, nou tande kri pèp k ap viv, moun k ap viv Pon Salomon, kòman chevalye de nwi sa yo ap anpeche yo fonksyone. Donk, nou menm nou la pou sa. N ap kontinye fè travay pa n nan nou menm pou nou ede popilasyon an viv byen e dòmi. Depi kote ensekirite a li menm ap monte, nou menm nou oblije kòl, nou oblije mate l pou nou mete moun yo nan vrè plas yo, popilasyon kapab dòmi. Kana te gen zam nan men l, se? Misye te nan yon bann jwèt. Lè nou debake sou misye, misye te nan yon bann jwèt, misye lage cha. Sa k fè ke wè nou bat anpil makay pou nou te jwenn misye, fòk nou te pran misye, fòk nou ta pran misye. Sa k fè misye stope nan pye, men kounye a misye ap pran bal, ap pran swen nan lopital. M swete ke li ta. Men nou wè l grav wi CG, èske. Bon, e pa mwen donk si l grav, se pa mwen fè l grav, bon, m te di l kanpe, l pa kanpe. Lè m vin arete w, m di w kanpe. Kanpe, men poukisa w kouri? E misye se yon bandi li ye, donk misye avwe m ke l nenpòt de twa, twa, kat zam. Lajounen yo pa soti a zam yo, yo sere yon kote. Si misye te bon la, li t ap ban m tout zam yo. Komisè, te gen replik lò entèvansyon sa jodi a? Non, pa gen zam, monchè. Pa gen replik, misye t ap kouri. Misye t ap kouri, e misye avwe m ke l gen zam, e misye avwe m ke yo kase plizyè magazen, plizyè boutik, plizyè bagay, e moun ki pran bal. Alò, ki mesaj ke w ap voye bay moun ki ta vle vin fè dezòd nan vil la e nan depatman Sid la? Donk, toutan ke nou la, nou anndan jiridiksyon an, n ap travay. Depi gen moun k ap fè dezòd, toutotan ke nou pa met men nan pat kasav yo, nou p ap kanpe. Nou pa gen lajounen, nou pa gen lannwit, nou pa konn solèy, nou pa konn lapli. Fòk nou jwenn yo, paske popilasyon an peye n pou yo dòmi byen, fòk yo dòmi byen. Mèsi. M ap salye laprès ki la ansanm avèk nou, laprès pale, laprès an liy, laprès televize. Efektivman, donk, pakè a tande kri pèp de popilasyon Pon Salomon, Lagodri, Labich, Lakwa. Depi semèn pase, gon ekip chevalye de nwi k ap kase kay, kase magazen, kase boutik. E gen 2 moun ki te pran bal Pon Salomon. Donk, nou te tande kri popilasyon an e nou te fè yon entèvansyon jodi dimanch lan